Moman se gwo chabrak k ap pase. Nou remake gen de veyikil ki yo menm ki afekte a sèvis parlemantè ki vire la. Yo pase devan parleman, yo pa rantre. Èske se enfòmasyon yo deja genyen oubyen tou èske gon lòt bagay ki pi grav oubyen yo pa t sou rantre? Donk se sa n ap gade la. Èske pou le moman la genyen idantifikasyon k ap fèt pou mande. Genyen moun senatè Rony Celestin ki vini la, n ap al gade. Li pran telefòn li. Aktyèlman la, n ap gade polisye ki devan nou yo, k ap verifye nan telefòn nan pou l wè si non senatè sa nan lis la avan menm yo kite machin ki nan sèvis li antre. Se sa n ap gade la. Pou le moman. Epi bon, yo mande pou yo fè yon koudèy nan machin nan. Aktyèlman la, aprè polis yo fin wè ke non senatè sa nan lis pou yo kite l antre, kounye a yo mande fò yo fouye machin nan pou yo gad sa k anndan l. N ap gade machin nan k ap vire la. Bon, nèg yo pa dakò. Nèg yo oblije ale. Yo pa dakò. Yo pa dakò pou yo fouye machin nan. Donk, bagay la gen lè yon ti jan difisil. Yo pa dakò pou veyikil la pou yo fouye li. Yo di non. Epi yo vire do yo ale. Non, sitiyasyon difisil. Ta sanble, sa m ap di an la, se yon dediksyon ke m ap fè. Se pa yon enfòmasyon ke l ye. Jan bagay la ye a la, mwen gen enpresyon ke se pa sèlman anpeche mesye yo antre, men ta sanble yo ka arete tou. Ok, ta sanble yo ka arete, se sa k fè ou wè machin ki sot vire a la, nou sot wè la, yo oblije ale paske yo pa aksepte ke yo fouye anndan machin nan. Donk kounye a la, èske se gras a Delva? Donk pou le moman. Donk sa se gras a Delva li menm. Donk aktyèlman la se gras a Delva ki antre la. E machin ki afekte a sèvis Gracia Delva kòm senatè ki antre. Donk n ap tann yo yonn pa yonn. Kot machin Rony Celestin an? L ale. Li pa aksepte pou yo fouye l. Non, li di non, li ka fouye. Bon, la kesyon ke nou dwe poze nou, kisa yon machin ki nan sèvis yon senatè gen ladan l pou lapolis pa ka fouye l? Donk, m pa gen repons lan. M espere nou menm k ap.